Hey guys, hey guys, hey guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Sa fè anpil, anpil, anpil tan ke mwen pa fè yon videyo YouTube, paske bagay yo te vrèman, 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 vrèman busy an tèm de fanmi an. Fanmi an ap grandi, madanm mwen te ansent pou sa ki potko konnen, e madanm mwen gentan akouche, sa fè, e bebe gentan gen 2 mwa. Bebe gentan gen 2 mwa. Donk nou konnen, e m te oblije pran yon poz pou m kapab fokis sou fanmi an, ou konprann, pase tan a bebe, ede madanm mwen nan tout sans, tout sa, tout sans ki te ka gen. Se sa k fè mwen pa t fè yon videyo YouTube. Men, jodi an m vini pou videyo sa a, li la, m fè li pou m kapab ba w yon ti update de kisa ki ap pase, kisa ki genyen, kòman bebe ye, ki non bebe genyen, kòman madanm mwen ye, kisa k pase, tou sa. Donk, rete branche pou kapab konnen plis. M pral pataje kèk ti videyo ansanm avèk nou, ansanm avèk istwa tou. Konprann, paske m vle pataje sa ansanm avèk nou. Rete branche. Donk, guys, timoun se yon benediksyon ki soti lakay Bondye. Gen anpil moun, e malerezman, gen yon pakèt fanmi ki pase dè e dè zane pou yo kapab wè kijan yo te kapab anfante. E menm nan Bib la, nou jwenn de seri de egzanp konsa, moun ki pa t ka anfante. Men Dye fè gras, madanm mwen, mwen menm, donk li beni nou ansanm avèk yon bebe, e non bebe an se Zoé Julienne Charlot. Zoé, poukisa nou rele l Zoé? Se paske Zoé, siyifikasyon Zoé se lavi, e de seri de pawòl pwofetik ke nou te jwenn pou bebe, se ke tout kote ke li pase, li gen pou l bay lavi. Li gen pou l bay lavi. Mwen kwè ke non se yon bagay ki trè sinyifikatif, paske chak lè yon moun rele w, chak lè yon moun rele w nan non w, se pwofetize l pwofetize definisyon non w sou lavi w. Donk, fè se ke lè w ap bay pitit ou non, ba li yon non ki beni li avèk yon non. Se premye benediksyon ou kapab ba yon pitit ou, se non ke w ap ba li an. Donk, siyifikasyon non an sipoze yon benediksyon. Donk, e pa sou sa m t ap pale. Donk, jan m di an, se yon ti update ke m vin ban nou. Zoé Julienne Charlot, li fèt, li nan, sa gen 2 jou de sla. Sa gen 2 jou de sla, bebe gentan gen 2 mwa. Yo, man, 2 mwa! Dènyèman la, l te ti bebe, ti kat kat, wi, men kounya la m gentan gen gwo jèn fi nan men m la. Donk, se sa, se sa. Donk, 2 mwa. Donk, mwen vini, e mwen tounen kreye ankò, mwen tounen nan stad, mwen retounen nan stad kreyatif mwen ankò. Fè m konnen nan kòmantè lan, pandan ke m pa t fè videyo, pandan tout ti tan sa ke m pa t fè videyo an, pataje, si gen yon videyo YouTube ke w upload, fè m wè li. Si gen yon bagay ke w kreye, fè m wè li. E men m ap jis ba l yon koudèy paske ou konnen, m toujou ap ankouraje w pou kreye. Ou pa oblije tann ke w gen de seri de gwo materyèl pou kreye. Ou kapab kòmanse kreye ansanm avèk sa w genyen yo. Ok? Donk, jan nou kapab wè la, sa se premye photoshoot ke m fè. Sa se bebe lè l te fèk fèt. Konprann? Sa se bebe lè l te fèk fèt. Sa e bebe lè l kòmanse grandi. E fò m di w, eksperyans sa te tèlman yon bagay ki ekstraòdinè. Se yon temwanyaj vivan ke l ye de fason ke Bondye pase ansanm avèk nou nan sal lopital sa, paske doktè t ap ban n chalè pou madanm mwen fè sezaryèn. Men pa lafwa, nou priye, nou kanpe, konprann, te gen, se yon lòt istwa. Si nou bezwen konnen konn istwa de kòmansman jiska lafen, kote ke mwen menm, madanm mwen reveye m nan, madanm mwen reveye m a 8 è di maten, l di, cheri, m panse se moman wi, se moman paske m santi, ou konprann, li kòmanse santi kontraksyon yo. Epi mwen menm pou m kouri leve, pran machin la. Mesye, se yon bagay ki ekstraòdinè. Si n bezwen konn tout istwa, fè m konnen nan kòmantè lan. Si gen 2 moun, wè, pa anpil non. Si gen 2 moun ki ta renmen konn tout istwa, m ap pataje istwa de kòmansman jiska lafen e ansanm avèk nou. But, videyo sa a, se jis pou m kapab raple nou, mwen tounen, mwen la. Si gen yon videyo ke w ta renmen m fè, yon videyo ke w ta renmen m montre w, oubyen si w gen yon kesyon ki gen rapò ansanm avèk kreyasyon, oubyen ki gen rapò ansanm avèk videyo, oubyen mizik, oubyen aplikasyon pou videyo, mobil, oubyen ki bagay ki gen rapò ansanm avèk mak, fè m konnen nan kòmantè lan, e m ap vrèman kontan pou mwen kapab reponn ou, ede w kreye oubyen ede w asiste w nan sa ki gen rapò avèk. Gen yon pakèt videyo YouTube ke m gen pou m fè, m gen pou m gen yon seri videyo ki fokis sèlman sou YouTube, sou kreyasyon YouTube pou moun ki ap kreye sou YouTube. E ki ap vini trè byento. Donk si ou poko abòne, mwen ankouraje w abòne ansanm avèk chanèl lan e peze ti klòch notifikasyon an pou w pa rate anyen, paske gen yon pakèt videyo ki gen pou vini byento. Se te zanmi w, frè w Jeff ki te ansanm avèk ou. M ap rewè w ankò nan yon pwochen videyo.